Nou tout gentan konnen ki jou jodi a ye, ebyen vin fè yon bon soup joumou ansanm. N ap kòmanse pa netwaye vyann nan, m ap itilize zorèy si, m ap konsève ji zorèy si a pou asid, epi m ap lave vyann nan avèk sèl, sitwon, epi vinèg, m ap rense l, epi m ap marinen l avèk epis blende e epis sèch tou, tankou poud pwav, jiwòf, poud safran, poud koryann avèk kayenn, m ap ajoute asid la epi m ap mete l nan frijidè. I normally do this overnight. Nan demen maten, m ap mete vyann nan bouyi, epi pandan vyann nan ap pran premye bouyon l, m ap kale joumou an pou mwen mete bouyi, ansanm avèk yon ti lay. Apre sa, m ap kale lòt engredyan m yo tankou kawòt, navè, pòmdetè, paske mwen vle kòmanse mete yo bouyi ansanm avèk vyann nan. Mwen twouve metòd sa pran mwens tan. Mwen mete navè a avan paske se li k ap pran plis tan pou l kuit, epi antretan m ap rache powo a avèk seleri, m ap ajoute yo, m ap mete chou a, epi m ap mete pòmdetè la avèk kawòt la an dènye paske yo menm yo pa bezwen anpil tan pou yo kuit. M ap blende joumou an, epi m ap ajoute l. Metòd sa vrèman rapid, sitou si w p ap fè anpil soup. Mwen mete 3 fèy lòzèy, epi m ajoute piman pike avèk jiwòf, ten pèsi, epi yon ti bè. Se moman pou goute l pou wè si ou bezwen nenpòt bagay pou ba l gou. Mwen pa renmen vèmisèl, mwen mete espageti, epi mwen mete makawoni. Soup la bèl, mwen prezante tout chodyè a sou tab la, epi mwen sèvi l avèk pen bagèt. Se bon bagay!